Ah, ban m ladan l. Wè la, men sa gason ayisyen gen lakay yo. Ban m moutre w. Wè la? Gade pou wè. Wè? Cheri doudou. Men pou twa, mi amor. Thank you, chéri. Se sa gason ayisyen gen lakay yo. Faut pas reprendre, hein. Faut pas reprendre, faut lui laisser, hein. Wi. Je te crois pas. Poukisa w pa kwè m? Fè m konfyans chè kòkòt. J'ai pas confiance aux Haïtiens. Ebyen nou pa, mwen m pa fè fransè konfyans tou non. Ah, donc on n'a pas confiance ni l'un ni l'autre. Wi ebyen, ou dòmi deyò, bouda w k ap pi piti. Hein? Bouda kiyès k ap pi piti? E bouda w k ap pi piti. C'est quoi pi piti? Hein? E ou pral konnen. Ne connais pas, moi. Ban m di w, w ap tande m? Wè w kanpe. Wè, gen 5 moun ki di la, 5 moun ki di y ap voye 5 lyon pou ou. Vas-y, envoie. Et après, je me lève. Promis. Ok, promis. Aprè, m ap voye l pou ou. Promis. Avant. Après, je me lève. Promis. Men m ap ekri anba live lan timoun, n ap wè Nini Kologèt Bakòp, nou mèt abòne avè l tande, e mwen menm k ap ekri anba live la. Ah ah, vous voyez, c'est sa femme. Elle est jolie, ta sœur, hein. En tout cas, moi là, c'est pour ça que je préfère dormir avec elle. On mérite qu'on la drague. Parce que toi, tu dragues les filles devant ta femme en plus. Ah, e nan konplo m t ap pran w, wi. M t ap fè w vin la, yo t ap kenbe w, yo t ap byen bat ou. Ah, donc si je viens là, je dors au milieu de vous, c'est ça? Non! Ou t ap vin. Yo t ap kenbe w, yo t ap byen bat ou, sinon yo voye w sou Latibonit. Ou panse m te fasil, m vrèman difisil. M gen yon sèl fanm. C'est bien. Sèlman li menm. C'est bien. M tout lajan m se pou li. Lòt fanm p ap jwenn lajan m. Tankou ou menm. Pa jwenn lajan m. Tu la trompes pas. Non. C'est bien. Wi. M pa twonpe l. Et pourquoi tu dragues? M ap bay blag. Se pa drage m ap drage w, se blag m ap bay. Et imagine, il y a des filles qui prennent ça au sérieux. Non, li konnen. Se kalite fanm sa yo ki bon. Non, oui, elle connaît, mais imagine, moi j'aurais dit, ah ouais, t'es trop beau, vas-y, je t'ajoute. Kounya la, m t ap di, aprè sa, m t ap di m gen madanm, désolé. Ah. Après, je t'aurais envoyé un message en privé. Oh, Doudou, vas-y, envoie-moi mon billet d'avion pour venir aux États-Unis. Ah, ah, sa gason ayisyen. Gason ayisyen ap manje w, yo pa gen pwoblèm, y ap manje w epi tout bous yo, y ap kite bous yo nan men madanm yo, wi. Merci, Elodie. Ban m di w yon bagay, w ap tande m? Wè, chache yon gason ayisyen met nan lavi w, tande. Mais je connais pas de garçon haïtien. Juste Mib. Mais Mib, là, c'est pas un garçon. Mib la pa yon gason. Talè, m pral moutre w kalite gason ayisyen gen lakay yo. Tann mwen la, wi. Talè. Ok. M pral fèmen live la. En tout cas, madame, t'es jolie. Thank you, baby. M pral fèmen live la, tande, Dofmy. Ah, ban m ladan. Wè la, men sa gason ayisyen gen lakay yo. Ban m moutre w. Wè la? Gade pou wè. Wè? Cheri doudou. Men pou twa, mi amor. Thank you, chéri. Se sa gason ayisyen gen lakay yo. Faut pas reprendre, hein. Faut pas reprendre, faut lui laisser, hein. Wi. Ok. J'espère que t'as pas parti prendre dans son sac à elle, hein. M pa pran l ankò. E ba li m ba li l. Ok. Ou wè la, ban m di w, Lafrans twò di. Kite Lafrans, vin viv Amerik. Si je viens vivre là-bas, tu me fais une chaîne YouTube et tout? Wi. W ap travay sou YouTube, w ap fè 20 000 dola pa mwa sou YouTube. Ah ah, c'est bien. Moi, je suis sur TikTok. TikTok pa gen lajan, e YouTube ki gen lajan. Un peu, hein? Oh! YouTube, Facebook. Regarde, tu sais comment on fait de l'argent sur TikTok? Gade, kado. Wè, ti kado sa w ap itil ou an, m fè yon chanèl YouTube pou ou la. Pafwa m fè 50 000 dola. Ah ouais? Wi, se e nan chanm 16 la m ye la. E 16 chanm lakay mwen genyen wi. 16 chanm. Où ça, chez toi? Wi, 16 chanm nan, m wè la talè m ap moute nan chanm 16 la. Pourquoi faire? An? Bon, m se yon milyonè. T'héberges toute ta famille? Non! Bon m di w la, wè la, e, mesye ayisyen yo kòmanse ekri l la. Wè ban m di w yon bagay. Wè lè w gen yon gason ayisyen nan men w, ou viv, ou rajeni. Wè lè w ap wè w vin bèl, ti fi. Mais en fait, le problème, c'est que tu vois, il y a toujours dans des communautés, il y a toujours des garçons bien, et puis il y a des garçons qui sont pas bien. Blan yo pa bon. Blan yo gon ti chouchout konsa, lè blan. Je sais pas, j'ai jamais vu. Ou pa janm fè ti bagay nan vi w? J'ai jamais vu des blancs. Moi, je, que les noirs. Èske ou pa janm fè ti bagay an kachèt? Non. Ou pa janm? Je sais pas, j'ai jamais vu les blancs. Et les noirs? Ah oui, j'ai vu. Ah. Non, il y a un Béninois, il avait un pouce. Eh, eh, sa pa yon Ayisyen. Wè, Ayisyen, Ayisyen pa gen pous. Ou mèt believe mwen. Wi, Ayisyen pa gen pous. Un pouce. Non, C'est sûr, c'est sûr, il y a au moins un peu d'Haïtiens, ils ont des pouces. Eh, eh, Ayisyen pa gen pous. Oh, m kwè nan ti pèp mwen an. M kwè nan ti, wè Ayisyen, Ayisyen gen bann. Ayisyen tèlman p ap fè erè, wè sa k gen bann nan l p ap fè erè sa pou l pa gen Leo Messi l. Ou konn tande sa, Leo Messi, Leo Messi, choute l, choute l, choute l, choute l. Ah, tu tires et tu marques. Pou, pou, pou. Piw, piw, piw. Epi ou gentan wè w, ou tonbe lontan, ou pa ka kanpe. Ah, ah. E, ban m di w, w ap tande m? E, ou konnen m pa t vin pou m rete avè w, m pral ale wi.